Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a m pote yon sipè videyo pou nou ki se kòman nou kapab antre yon kòd sou telefòn nou pou l moute 4G LTE byen rapid. Ebyen si w deja renmen ide a, bay videyo a yon like. Avan menm nou kòmanse, nou prale sou paramèt pou n al verifye APN nou. Lè nou rive sou paramèt, nou prale nan plis. Aprè nou prale nan rezo mobil. Ok, nou prale nan non dè pwen daksè. Si n ap byen gade, nou wè li parèt vyèj. Ebyen n ap tounen a 0 pou n al voye mande kòd la. N ap konpoze etwal 134, etwal 34. Lè nou rive la, yo deja ban nou kòd la. Ebyen, kisa n ap fè? N ap tann yo voye yon mesaj ban nou pou nou kapab antre kòd la. Yo deja voye mesaj la ban nou. Ebyen, n ap enstale Natcom GPS pou nou ka antre kòd la. Ok, n ap antre kòd nou an ki se 1111. Ok, nou deja antre kòd la. Touswit nou wè telefòn nou moute 4G LTE. Ok, pa bliye abòne ak chanèl la, mete l sou tout pou ka aktive klòch notifikasyon an chak lè nou lage yon videyo pou ka jwenn li. Byen, pataje, kòmante pou sa ke ou pa konnen pou kapab di nou, pou nou ka refè yon lòt videyo pou ou. N ap kwaze nan yon pwochèn videyo. Tchaw!